anviwon yon semèn. Sa vle di, ou ka wè lè w sot la, ou tou kwaze ak yon cha deyò a k ap mobilize moun. Men nou te vle mesaj la rive nan majorite oubyen nan yon kantite zòrèy ki trè nonbre. Paske jodi a nou konsyan tou, gen moun ki dwa se tande yo pa tande ki fè yo pa vini. Se sa fè ou wè jodi a nou di non sèlman n ap fè konferans lan avèk nivo sa, w ap wè m gentan soti nan Karayib la, epi demen si Dye vle m gen emisyon, m gen live tou. Se yon fason ke pou nou fè mesaj la rive nan plis zòrèy. Ou konprann? Paske nou konnen gen anpil moun ki renmen timoun yo, ki ta renmen vin enjoy yo ak pitit yo. Epi n ap di moun yo, debake ak pitit ou. M plis anvi wè timoun nan aktivite sa yo. Paske pa bliye m ap fè yon aktivite timoun e n ap viv nan yon peyi tou pa gen aktivite timoun. Se sa fè nan ekip la, nou met sure ke lè timoun vini, zòrèy li ap sekirize. Li pa pral tande betiz, li pa pral tande kòmsi vye bagay, l ap vin enjoy. E nou gen ti kòmsi jan.